Talè, talè, ban m pran chèz, ban m pran chèz, ban m pran chèz. Talè, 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 talè. Chita, chita. E kounye a, ou santi w bon? Pitit an miyò, miyò wi pitit an. Se Jeff wi ki mete w nan tout bagay sa. Pitit mwen, ou konnen pitit mwen. E a menm pale ou pa ka pale fò menm. Konnen tansyon an te konn la pitit mwen, tansyon an wo toujou, li poko ba, li poko desann. Konnen. Kounye a chanpay la te vin pran la pou l ay bwè avè zanmi. Ba, on ti bagay mache byen chè, mache byen chè wi, ti bagay sa, ti bagay sa pou mwen. Toujou gen moun ki ap vin wè m isi a, m pataje ansanm avè yo. Men pa, ou wè nan tout bagay Jeff mete w la jiskaske w tonbe la, li vin nan frijidè a epi pran bagay pou l ay bwè avè zanmi. Ou konprann? Li pap chache travay. Tcheke travay pou li, li pap al nan travay. Se nan ti. Mwen sa m ta fè, paske m gen may pou m chache yon travay pou Junior, bon m konnen l ap vin sou dosye ansanm avè nou. Men m konn sa m ap pral di, pou m pa bay tèt li pwoblèm paske nèg la te vin isi, travay li te vin travay vrèman. Paske moun kòman isi ye, yon nèg la jèn ti gason, e li bezwen travay, e li bezwen lajan pou li mete nan pòch. Li m ba l ti fanm deyò a, l ap al wè yo, l ap al renmen. Sa vle di fò m te ka wè kisa m fè pou li. Bon, m byen sa wi. Bon m ta eseye fè kèk dyaman pou m wè si m te ka kominike ak kèk zanmi pou m wè kisa m te ka fè pou li. Se bagay pou nèg la chita lakay la non. Sa trè enpòtan pou mwen pou m fè pou li. Bonswa tonton. Oh, kòman w ye? T anndan? M t anndan, paske si mesye di m antre anndan, m ta la ye. Lè a dat m pran m fin lave tou, m vin mete anndan. Ah, ok. E ou te konn bay boutin? Men tonton, ou pa konn mwen non, paske a dat yo ap chache travay pou mwen, ou pa janm vle chache travay la. Ah! Pa konn sa ap fè sa non. Kounye a m sot ap panse avèk sa. Kounye a m sot ap panse avè sa pou m chache travay la pou ou. Wè, kounye a m sot ap panse avè sa. Pa di m pa tonton. M panse ak sa. Paske m panse ak sa pou ou. Non, dat sa ou di w ap chache travay la ou pa janm chache. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. E pa chache m pa chache travay la pou ou. M pral chache travay la pou ou. M ap mennen w al travay. Ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. M ap mennen w al travay. Kilè la? Bon. Nan semèn lendi k ap vin la, semèn nan k ap vin la, m ap soti ansanm avè w, m ap mennen w al travay, paske chita lakay la pa bon pou ou. Tande! Ah, se afè m bon nan, paske se konn ap pral kote nivo bon. Paske m kòmanse travay la, m ap bon kòb tou. E m jwenn kòb tou, m ay wè ak zanmi m, tankou m fè twòp tan avè Ayisyen tou, m fè m chache ay kèk dominikèn m fè zanmi ansanm avè yo. Ah, sa vle di ke fò w fè kèk zanmi dominikèn. Sa w di a e reyalite vre, m ap chache travay pou ou paske m konnen ke pandan m chache travay m ba w la, nan sans pandan m chache travay m ba w la tou w ap travay. Ou p ap la pou di w ap travay. M konnen fò w fè zanmi dominikèn. Ok, avèk ayisyèn ou pran twòp anpil sa vre ok. Ou vire twòp ak ayisyèn. M al ba w bagay yo kòman yo ye. Pandan ke m chache travay ba w la, fò w pa gaspiye kòb. Nan bwè, nan gaspiye, fò w sanble ti kòb ou, pou voye Ayiti, pou achte kèk ti bèt si w bezwen, paske w konnen Sendomeng pa paradi. Pa vre? Sendomeng pa peyi nou, li pa paradi. Nenpòt kote w ka gen pwoblèm, ou travay kòb la, pou achte ti bèt pou mete. Mesye, mesye, gade, gade pwoblèm, gade pwoblèm pou kò. Men vini, men vin jwenn tout bagay gaye, se bagay ou konnen m pa renmen. Afè lè m vin jwenn tout bagay gaye sou kabann m pa, ou konnen m pa renmen sa kenbe. Bon, men koze. Men telefòn a yo. Men telefòn. M pa wè Marijo, m pa wè Willy, m pa wè kote yo fè. Willy on kongo ye, m pa si m ta pati pou Willy ta soti san li pa di, san li pa ta di m sa. Ou konprann? Marijo ankò, on lòt pè de manch, pase li abitye nan peyi a, li konn tout kout li pase li vini, men e kongo a, kisa m pral fè pou lè mwen pou m jwenn kongo sa? Hein? Di m kisa m pral fè? Mwen m poko konn di sa, men tèt mwen kòmanse cho la, e si gwoup moun Ayiti ta rele m, yo ta mande pou li, kisa m pral di moun Ayiti? Kisa m pral di moun Ayiti? Hein? Demen maten, wè pa demen maten yo leve pati wi. Kounye a mwen kisa m ap oblije fè la? Kounye a se tèt m fè travay la pou konn ki wout m fè la pou m al chèche kongo a. Hein? M pa konn ki wout pou m fè. M pa konn si se nan lari l ale, polis koute ansanm avè l yo arete, se imigrasyon k pran l, mwen m pa m poko konnen non. Kounye a m ap oblije la fè tout mwayen posib la, m pral wè si m arete vye bagay sa sou mwen la, paske nan travay m soti m tou fatige, m ap oblije pran lari a kanmenm wi. Bon m tanmen fè sa la, paske m pa konn kote m ap jwenn li. M fè yon tcheke, m fè yon tcheke travay pou Jeff. Jeff pa sot travay, se mache kay an kay, dòmi, epi vin la, epi zòt epi te vin fè w tonbe la pou tansyon te monte jiskaske m te pèdi w. Enben, pitan, ou konnen e, si w chache travay pou li, pitan, li pa vle, li pa sou travay, pitan. Se pou ka, n ap kite l, si bon pou li, l ap wè l. Paske Sendomeng, ou konn Sendomeng pa. Sendomeng pa Ayiti, Sendomeng se yon peyi pyeje li ye, Sendomeng depi ou wè li pa mache sou lòd mwen, si bon pou li l ap wè l. Wi, paske Sendomeng nan yon tè glise li ye, ou konprann sa m vle di w la? M p ap di l anyen, m p ap di l anyen, ou mèt kite l, ou mèt kite l, si bon pou li l ap. Rive sou yo, sou min la m pa wè. Bon, matant ou, depi lè matant ou te fin pale ansanm avè m la, li te di m konsa ke l ap soti, l ap vini. Matant ou pati, li pa janm vini la. Bon, mwen se tann m ap tann li vini la, pou li di m ki kote li ye, pou m poze l kesyon. Li pa janm vini non. Anben, de kwa sa matant mwen nan envalid, paske l al dòmi kèk kay zanmi, e kwè sa. Kay zanmi, sa w di a sa de kay zanmi l al dòmi. An nou pale sa, nou kite sa. Bon, matant ou deja pati, li al nan envalid, li al dòmi deyò. Non, nou pale de sa. Ou t ap pale m de ke sa ke ou dominikèn, ke ou renmen, paske ou pran twòp tan avèk ayisyèn, fò w renmen avèk yon dominikèn. M pral ba w bagay la byen. E, sa ki rive, ok, ban m pale. Sa ki rive, dominikèn gon pwoblèm, ou pa konn kijan dominikèn frajil. Ou wè se nan dominikèn ou wè, yon kongo yo pa pale espanyòl, ou wè donk pou w renmen dominikèn. Di m kòman ou pral fè? Non, menm si m pa pale espanyòl non. E m a degaje pa e nan tè a m ye. Se pa e a kounye a m pral rive sou li, m ap degaje e m gen kòb tou, e m pa sou kòb tou, e m ka degaje m tou. Sa li, m ka fin fè zanmi ansanm avè yo. Fè zanmi, ban m di w, fè zanmi a dominikèn nan se yonn. Konn pale a se de. E dominikèn pa gon pwoblèm nan li. Ou konn kisa dominikèn renmen? Sa li depi w ba li yon moman pa gen pwoblèm. Ke li ap renmen ansanm avè w. Televizyon, radyo, retouf, tant, epi bay kabann li. Paske se pa yon bèt ki konstan li ye, li pa menm jan ak fanm ayisyèn. Non sa pa non depi m ap travay, li pa non depi m ap travay wè fò m travay.